Non pa m se BIC Tizon Dife. M ap kolabore avèk I Clean Haiti, ki vle di m ap pwòpte Ayiti. Jan nou konnen l deja, I Clean Haiti te kreye pou pèmèt Ayiti pwòp ankò. Epitou, I Clean Haiti se pi gwo pwojè nan tout istwa Dayiti pou kreye opòtinite travay pou chak sitwayen ayisyen touche kòb kach pou chak liv fatra yo pote pandan n ap pwòpte peyi a. Nou pa kapab respire akoz fatra nan peyi a. Ayiti bezwen nou tout. Nou pa ka kontinye chita ap gade sou kisa politisyen ayisyen nou ap regle pandan ke se politik la ki anpeche ni devlopman ekonomik ak sosyal peyi a. An nou bay yon vi miyò pou peyi a ak pèp li. Nou ta renmen mande tout moun k ap viv sou planèt sa a, kit ou se ayisyen ou pa, kit ou blan, kit ou nwa, kit ou se yon selebrite, on prens, on wa, on rèn, on politisyen an tèt, sitou ou menm Ayisyen ki gaye toupatou sou planèt la, pou sipòte pwojè sa ak sa ou kapab pou ke li vini yon reyalite pou yon pi bon Ayiti, epitou yon Ayiti pwòp ak espwa pou tout moun. Èske w ka ban nou yon kout men ak sa w kapab kòm donasyon? Ak sa w ap bay la, w ap pèmèt I Clean Haiti peye tout moun k ap ranmase fatra tout kote nan peyi a e ak tout moun k ap travay nan 10 depatman kote nou pral opere yo. Mete men w nan men I Clean Haiti, ki vle di m ap pwòpte Ayiti, pou ede ak bèl pwojè sa a k ap vin chanje lavi tout moun. Ou ka fè yon don anliy sou www.icleanhaiti.org/donate oubyen w ka voye l nan 401 West Lantana Road Suite 10, Lantana, Florida 33462. Silteplè, rele nou nan 561 560 84 64. Ou ka voye yon imel ba nou nan donate@icleanhaiti.org pou si ou bezwen gen plis enfòmasyon de òganizasyon an oubyen sou misyon nou.